Master Flow lidè a pou Ayiti. An nou leve kanpe. Wi se vre. E sa k pouse m vin sou dosye sa yo, se paske m ap gade yon ti pwojè ponp elektrik ki fèt Tomasik la, valè pale anpil k ap fèt. Donk, w ap mande kisa k nan tèt nèg yo, kisa yo te konprann. Èske nèg sa yo li menm desizyon pa yo se pou pèp la pa janm jwenn anyen? Se yo menm tout tan ki pou gen tout bagay nan men yo. Pèp la pa gen dwa jwenn anyen. Donk, depi lè yo te fin bay pèp la ti monnen yo te ba li avèk 2 grenn fèy tòl li te vote yo a, li pa bezwen anyen ankò. Nèg la se ou menm ki la. Se ou menm ki la ki pou wè pwoblèm pèp la. Pou pote solisyon pou li. Donk ou pa pote solisyon. Donk yon lòt moun ki gade, li wè pèp la ap soufri e ki bay tèt li misyon kòm yon lidè pou l retire pèp la nan pwoblèm ke li ye, ebyen li menm li chwazi aji. Ebyen lè li menm l ap aji, ou pa gen lòt desizyon menm ou menm ou vle pran ke desizyon pou bloke l. Nou mechan mesye. Nou mechan. Nou mechan. E fòk pèp la kòmanse konn bagay sa yo pou yo aji avèk nou paske nou mechan. Gad Tomasik ap plenyen pou dlo, moun ap plenyen pou dlo. Gad Tomasik ap plenyen pou dlo kot majistra, kot majistra Wilma, kisa l ap regle? Èske majistra Wilma pa wè pwoblèm dlo ki genyen nan komin nan? Kisa majistra Wilma t ap regle depi katran? Èske li pa t wè pwoblèm sa yo pou l te panse, pou l te pote yon solisyon? Kot depite a? Depite, depite pèp la te vote a kote l? Ou la pou vote lwa, ou la pou pwopoze lwa. Ki lwa w te pwopoze? Ki lwa w te pwopoze? Okenn lwa w pa t janm pwopoze. Ou la, men pa bliye tou, ou la pou fè yo respekte dwa pèp la, ou la pou fè yo respekte dwa sitwayen, ou la pou fè yo respekte dwa moun Tomasik. Donk, moun Tomasik li menm, bezwen sosyal yo li menm li pa jwenn li an. Ou menm antanke depite, ou la pou fè respekte dwa popilasyon sa. Se avoka pèp la w ye. Ou sipoze konsilte majistra pou konn pwoblèm komin nan genyen. Se andedan komin nan w soti w konnen yo. Se pa majistra k pral di w yo. Men, nòmalman ou sipoze chita avèk majistra. Ki pwojè majistra genyen? Ki pwoblèm ki genyen? Ki sa ke ou sipoze akonpaye l ladan pou l di w yo, ou menm pou akonpaye l? De ti pwojè ki bloke nan ministè yo ou menm pou al debloke yo. Nou rete la n ap fè politik pa nou, politik pou pòch nou, politik pou madanm nou, pou pitit nou, pou fanmi nou, pou ti zanmi nou. Anyen nou p ap regle. Epi jodi an, yon ti pwojè ponp elektrik mete nou, mete nou kòmsi nou an branl, nou anvi goumen, nou anvi batay, nou sou batay. Paske pèp la pa t sipoze jwenn sa. Sa a pa pou pèp la, pou pèp la e pou l te ye. Sa pa t dwe pou pèp la e pou nou pou l te ye. E nan pòch nou pou kòb sa t ale. E pwojè sa m ap di pèp Tomasik la, nèg sa yo pa itil anyen. Si yo te itil yon bagay, se pa t ap Wenson Pierre ki t ap vin fè l. Se yo ki t ap fè l. Se yo ki t ap fè l. Gras a Wenson Pierre, ki te wè pwoblèm moun yo t ap soufri pou dlo, epi li leve l al fouye pwi. Ebyen, swit avèk pwi yo l t ap fouye a, se li ki kreye posiblite pou vin genyen ponp elektrik la. Men Wenson Pierre pa t gen posiblite pou l te bay ponp elektrik la, men l t ap mache fouye pwi patou pou pèmèt pèp la li menm yo sispann bwè dlo nan zago cheval andeyò a. Li t ap travay pou l retire pèp la nan bwè dlo nan zago cheval andeyò a. Ebyen, si w ta travay sa l t ap fè a, ponp elektrik la vin pa sanble lòt moun ke li menm. Pwojè a vin pa sanble lòt moun ke Winson. te gentan montre ke l gen yon kè k ap dechire lè ke l te rive andeyò. Li te jwenn pèp la t ap bwè dlo kote yon kochon te fin mouri, yo retire kochon an epi yo pran menm dlo kote kochon an t ap santi a, yo bwè l. Sa te blese l. Sa te ka pa blese majistra Wilma. Majistra Wilma te ka viv sa deja. Li gen dwa viv anpil fwa, li viv sa deja. Li gen dwa pa blese l. Rezon k fè l p ap janm blese l, sa pa etone pou li, sa pa etonan pou li. Se yon bagay li te konn, li te konn viv lè l te timoun. Al pran dlo nan tou sab, nan tou ba, nan tou wòch. Al pran dlo nan Latibonit, pandan Latibonit ap desann tou sal. Ou ka wè Winson li menm li etone lè l wè pèp lan k ap bwè dlo kote yon kochon fin mouri, kochon an fin santi, yo retire l yo bwè dlo a tou sal. Ou ka wè Winson li menm li gen pwoblèm avèk sa. Men majistra Wilma ka wè sa, sa pa ba l pwoblèm. Paske depi l te timoun, li te leve nan bwè dlo nan tou sab sa yo deja. Li te leve nan bwè dlo sal sa yo deja. Li te abitye ale nan Latibonit pandan l ap desann avèk vye bèt, vye raje, vye fatra. Li plen bokit li deja. Lè l vin wè sa andeyò a, sa pa fè l sezi. Wenson sezi wè sa, paske li menm li te, li pa t, li pa t leve nan eta sa. Li pa t leve nan nivo sa. Li pa t leve nan nivo sa. Sa a blese l. Nou pa konn sa l fè. Li jwenn materyèl, l ap fouye pwi pou l di pèp la, m pa ka ban nou kouligann. Men dlo n ap bwè kote cheval fin mouri, kote cheval sot bwè, kote chyen bwè, kochon mouri, kochon bwè, pou se la n ap bwè a, sa a blese m, li frape m. Sa blese m. M ap aranje m pou m retire nou nan bwè dlo menm kote avèk kochon sa a. M ap retire nou nan bwè dlo kote kochon mouri sa a. Ebyen, li poze aksyon. E se premye aksyon Winson poze a ki koz ponp elektrik la rive jwenn moun Matperal. Se premye aksyon an. E m panse ki sa k ta sipoze fèt? Se chita avèk Winson pou plis pwi fouye wi. Epi gade pou nou wè kijan nou ka jwenn dotre ponp elektrik pou Barank, pou Dalegran, pou Bòkbanik, pou Nankwa. Se sa wi k pou fèt. Se pa vin bloke sa, di sa pap pase, se nou menm ki majistra vil la, se nou menm ki depite, se nou menm ki sesi, se nou menm ki sela non. Vin di se nou menm ki direktè anviwònman, se pa sa non. Pou nou fè. Se gade pou nou wè kijan nou ka nou ka rann sa l fè a vin plis wi, fè plis bagay wi. M ka konprann nou se premyè, nou se premye sitwayen nan vil la. M ka konprann nou se premye sitwayen nan vil la. Men, mesye, pèp la te vote w, li te ba w grad premye sitwayen lavil. Le maire. Majistra kominal, premye mè, kisa w fè? Sa w fè a, lonje dwèt sou li. Sa w fè a, fè foto li, fè yon kòmantè, reponn anba videyo sa. Vin reponn anba videyo sa, vin di m, vin di m sa w te fè a, kisa l te ye, ki kote w fè l, nan ki zòn ou fè l, pou kiyès ou fè l. Eske pèp la ap viv sa w fè a? Eske w ka moutre m sa w fè a? Nou mechan mesye. Nou mechan. Nou mechan. Depite ap fè travay pa l on bò, majistra ap fè travay pa l on bò. Kòmsi yo te separe komin nan ban nou, nou chak te gen bout pa nou pou nou te travay. Ki lwa ki di pou moun Tomasik rive ap soufri pou yon ti gout dlo pou yo bwè? Mesye, Komin nan pa t konsa, e pa t konsa l te ye. Nou nan komin nan lontan. N ap viv ladan lontan. Nou konnen l pa t konsa. Nou vin chèf ladan, nou wè eta l ye. Aprè katran nou kite l menm jan e menm pi mal ke jan nou te pran l lan. Hein? Delacruz fon ti bout beton ki bò devan lakay li l al fè l. Ou gen 2 kay nan komin nan, devan lakay ou. Ou fè l devan kay 1, ou fè l devan kay 2. Hein? Alò tout Tomasik se devan lakay ou Tomasik ye sèlman, pa vre? Prezidan Jovenel te di ba li kanivo l ap vin met beton. Ba li kanivo l ap vin met beton oubyen asfalt pou nou. Kisa nou te fè? Anyen. Depi sou Nixon Dorestil, yon kanivo rete ki soti anwo desann anba simityè. Li rete la, anyen pa janm fèt ladan. Kiyès n ap make konsa? Se pa pèp la n ap make? Se pa pèp la nou pa itil anyen? Alò l mande kanivo a, epi nou gon kanivo atè a la, epi nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, majistra, depite, nou pa ka rele, rele prezidan di l men nou gen kanivo la. Hein? Nou pa ka di nou gen kanivo la? Li mande pou nou ba l kanivo pou l ban nou beton. Nou pa ka ba l kanivo. Epi nou gon kanivo la depi sou Nixon Doristil. Ki ta pral mete adòken pou nou. Adòken an pat mete. Kanivo a rete la. Prezidan Jovenel mande kanivo, nou gen kanivo a la mesye, nou fè 4 an la nou pa nou pa met beton an sou li. Lè la konsa met beton devan lakay li. Ou pa ka legliz. Ou pa ka legliz pou pitit ou ap mouri chwal. Wi. Pandan se tan ou menm ou vini ou ofri 7 kilomèt beton ou pa met anyen. Wap mache nan televizyon wap di ou fè 4 lekòl nasyonal ou konstri 4 lekòl nasyonal. Sa vle di Tomasik pat janm gen bagay ki rele lekòl nasyonal la menm. Se ou ki vin konstri 4 lekòl nasyonal. Mesye nou mechan anpil. Nou mechan. Nou tou lè 2 se 2 mechan nou ye mesye. 2 pa itil nou ye. Bravo pou Wenson. Li fon bon travay la. E m rete kwè, m rete kwè rès ponp yo ap vini. Pap gen lòt pwojè ponp ankò. Pou moun nan kwa, pou moun bòk banik, nan fyèf nou, moun Dalegran. Pwojè ap vini. Ap gen lòt pwojè toujou. Paske nou menm nou pap deplase pou n al chèche yo, ebyen moun ki ka al chèche yo, al chèche yo pou l mennen yo bay pèp la. Moun ki santi sa yo fè yo mal pou yo, jan yo wè pèp la ap viv. Ebyen yo met kò yo deyò yo vin avèk pwojè pou pèp la. Fò nou kite yo pase. Pèp la pat vote nou pou nal pou nal batay kont li ankò. Le fèt ke pèp la ba nou yon manda pou nou nou vin majistra, nou vin premye mè nan sitwa nan komin nan, nou vin nou vin premye sitwayen de la vil. Poutèt sa, ebyen nou di nou ka kanpe pwojè. Pwojè pèp la. Pwojè pèp la nou pral kanpe a. Pwojè pèp la, avèk manda l ban nou an, nou santi nou gen kouraj, nou gen fòs pou nou vin kanpe pwojè pèp la. Nou mechan anpil, mesye. Nou mechan anpil. Aprè 4 an, nou pran peyi a nan eta l te ye an, kòmsi mwen nou fè l pi mal toujou. Nou fè l pli mal. Donk, epi, e poutan, n ap tann menm pèp sa pou l al vote nou. Pèp ayisyen, moun Tomasik an patikilye, kòmanse reflechi pou nou konnen ki endividi nou pral vote nan eleksyon. Paske gen de moun nou pa ka vote yo ankò. Gen de moun nou pa oblije vote yo. Gen de moun nou pa oblije al sal dwèt nou pou yo ankò. Paske fòk nou jije, fòk nou konprann. Se chanjman nou bezwen nan peyi a, se devlopman nou bezwen nan komin nan. Tomasik se devlopman nou bezwen. Se pat konsa komin nan te ye. Poukisa nan plen venteyenyèm syèk sa n ap viv yon kote san dlo? Epi pou yon nèg ou di m ou majistra, ou depite, ou se yon sitwayen nan vil la, ou se yon lidè, ou pa plenyen pou sa? Ou pa plenyen pou sa. E sa m remake, moun Tomasik, mwen menm se yonn nan moun ki te toujou konn di sa. Ki pa nou leve a pral nan boule kawotchou, fè deran nan lari. Men finalman m reyalize, nou pa oblije fè dega, men fòk nou fè vwa nou pase, fòk nou fè bri. Fòk nou fè bri pou yo konnen sa n ap pase. Fòk leta santral konn sa n ap pase. E se nou k pou fè bri a, pou leta santral konnen nou la, pou leta santral konnen nou n ap soufri. Paske moun ki reprezante nou yo pa janm al pale nan non nou. Y al pale pou fanmi yo, pou zanmi yo. Y al dèyè djòb pou zanmi yo. Men yo pa pale pou nou vre. Se nou k pou fè bri. Nou p ap voye wòch sou moun, nou p ap brile afè moun, nou p ap kraze vit machin, men fòk nou fè vwa nou pase. Pou yo konnen nou la, nou egziste. Paske, jan prezidan di, gon seri de moun, se de zoubliye yo ye. Ki de moun, se de zoubliye yo ye. E se nou menm ki pou fè bri pou yo sonje nou la. Se nou ki pou fè bri pou yo konnen nou la. Moun ki reprezante nou yo pa janm pale nan non nou. Mwen te kwè yo di Tomasik se sèl fanmi yo ki viv, k ap viv Tomasik. Se sa yo di. Se pa t moun ki te vote yo. Se nou mechan anpil. Nou mechan anpil. Nou pa kwè nan komin nan. Nou pa kwè nan peyi. Menm jan nou pa kwè nan tèt nou an, nou pa kwè nan peyi. Poukisa byen bonè ou pa gon plan pou fon bèl fèt nan komin nan? Nwèl rive, poukisa ou pa janm gon plan pou fon bèl nwèl nan komin nan? Vakans dete ou pa janm gon pwogram menm pou yo di pwogram sa e pwogram lameri li ye pou gon bèl bagay ki fèt nan komin nan pou yo di monchè e felisitasyon. Ou pa ka fè gwo, men wap panse. Pa gen mwayen, wap panse. Yon meri sipoze gen plizyè pwojè ekri kouche la wi. Non sèlman kouche andedan, men gen pwojè tou ki gaye nan tout ministè wi. Tout kote wi. Humm. Tout kote wi. Yon meri sipoze gen pwojè l kouche la, tout kote l gen pwojè l patou. Depoze pwojè, pa bezwen konnen. Kilè y ap pase a kilè yo p ap pase. Yo pa gentan pase sou ou, majistra k ap vin ranplase w, k ap vin apre w la, l a pase sou li. L a jwenn yo la, l a kontinye fè swivi yo. Paske si pwoblèm nan pa rezoud sou ou, majistra k ap vini an l ap jwenn pwoblèm nan la. Men w te gentan fè pwojè a, ou te depoze l yon kote, pwojè a pa t gentan pase, li fè swivi yo. L ap fè swivi yo. Paske pwoblèm nan ou te jwenn li la, w al kite pwoblèm nan la, li menm li vin jwenn pwoblèm nan la, men li vin jwenn ou te gentan depoze yon pwojè oubyen ou te gen yon pwojè ki kouche andedan nan biwo a, li jwenn li andedan, ebyen li pran pwojè sa a, li deklase l kote li a, l al depoze l kote l dwe depoze l. Fè swivi, pwojè a pase, li fè sa l ap fè, li fè lòt pwojè pa l tou, lòt majistra vini, menm jan an. Lè nou kandida mesye nou eli, a ki objektif nou vin pran pòs sa a? Pou nou plen pòch nou, pou nou fè, pou nou fè, pou nou fè biznis. Li pa fè sans. Fòk nou travay pou pèp la tou. M konn tout privilèj nou ka jwenn. M konn tout posibilite nou gen dwa jwenn. Men pèp la li menm tou ki vote nou an. Li ban nou responsabilite. Fè yon minimòm, omwen, ya wè n ap goumen pou yon bagay serye. Yo wè, ya wè nou t ap goumen pou yo. Ya wè nou t ap panse pou yo. Pwoblèm m gen avè nou an, nou t ap swete retounen nan menm pòs nou ye a. Ebyen, travay pou nou tounen ladan, mesye. Men w p ap fè anyen. Epi w ap bat pou konsève pòs la, pou toujou depite, pou toujou majistra. Mesye, nou mechan. Nou sot banm katran sa la, epi nou vle pou nou banm katran menm jan ankò. Nou vle pran katran menm jan ankò. N ap bloke pwojè. M panse pwojè sa pral fè moun mal teyat byen. Lapli pa tonbe, yo pa ka wouze jaden. E kounye a la, yo gen ponp. Afè awoze jaden an, sa se yon plezi pou yo. Yo pral jwenn dlo pou yo fonksyone nòmal. Y ap rale yon souf, m pa konn pou konbyen tan. Men yo wè yon bagay ki fèt. Yo wè gen moun k ap panse avèk yo. Gen de pwoblèm. Solisyon e chak jou ou leve w ap chèche l wi. Lè w pran le ka pwoblèm dlo nan Tomasik. Depi lè nou te kòmanse wè gen ratman, chak jou, kòmanse sou Mate, sou majistra ki te la anvan Mate, te sipoze kòmanse ap chache solisyon pou di non dlo a pa t konsa l te ye, gon ratman, n ap batay, si nou pèdi, si nou pèdi yon pousantaj nan dlo nou te konn jwenn nan, pou nou pa pèdi tout. Fòk ke pèp la leve kanpe kont nou. Fòk yo leve kanpe kont nou. Nou se pitit Tomasik nou ye tou, nou se nèg Tomasik, nou se moun Tomasik. Men sa n ap fè a pa bon. Fòk yo leve kont nou. Yo p ap mete nou deyò lakay nou. Men y ap mete nou deyò nan pòs kote nou ye, kote nou pa itil anyen an. Annik ti pwojè a fèt la, la, tout nèg reyinyon ki t ap fèt, bagay, kot reyinyon sa nou pa t janm fè lè pèp la t ap plenyen, lapli pa t janm tonbe a. Lè pèp la te bezwen dlo pou l bwè l pa ka jwenn nan. Kot reyinyon sa nou pa t janm fè yo. Nou pa wè Wenson kijan l al reyini avèk pèp la, kijan yo resevwa l. Chante pou li, bagay yo te konn wè lè nou te timoun, timoun te konn ap fè ti pyès teyat. Yo fè l de fason pèsonèl. Yo fè l. Yo di en en. Moun ki bon pou ou a fòk ou bon pou li. Li pa mande nou sa. Men nou menm, pou nou montre l ke sa l fè a rive sou nou. Pou nou montre l ke nou renmen moun ki renmen nou. N ap resevwa l avèk de kado. Efektivman, ou wè bokit ki chaje, nou pa konn sa k ladan yo, men yo chaje poul, kabrit. Si yo pote yon kado, se pou Wenson li ye. Si yo pote yon kabrit, se pou Wenson li ye. Kabrit la rele bè. Se pou Wenson l ap rele bè a. Lè sa ou gen gwo kè. Ou gen gwo kè. Ou di kounya lè konsa ou di yon ti kabrit, ou ka achte yon kabrit. Wi ou ka achte yon kabrit. Se pa, e pa, e pa, e pa, e pa anpil pou l ye. Men se vle yo vle montre Wenson ke yo renmen l. Paske Wenson nan se yon moun ki renmen yo. Se yon moun ki sansib pou yo, ki te montre yo ke li vle ke vi yo chanje. Se yon moun ki te vle montre yo ke jan y ap viv la pa bon. Li wè jan y ap viv la pa bon e li vle montre yo ke li vle chanje sitiyasyon sa pou yo. E avèk prèv ke l ba yo, fye pwi pou yo. Ebyen yo menm tou yo di, misye ap vin lakay nou fòk nou montre l ke kiyès nou ye tou, nou diferan. Fòk nou montre l ke sa l fè a gran. Yo montre Wenson ke yo kontan pou sa l fè pou yo e yo chwazi resevwa l avèk de kado pou yo konplimante l, pou yo remèsye l pou sa l ap fè pou yo. Se pa paske l pa ka achte l, se pa paske l pa ka jwenn li. Men, se yon bèl bagay. Mwen se sa m renmen an. Se sa m renmen an. Nèg la fè yon bagay pou non l. E sa a make listwa. Pèp la pap ba ou l pou bèl figi, li pap ba ou l pou ou griyen dan. Li pap ba ou l pou po w wouj. Paske w sanble dominiken, li pap ba ou l pou sa. Li pap ba ou l pou sa. L ap bay moun li. L ap bay moun li. Moun ki gen moun nan moun li ki sanble a moun tout bon vre. Lè w sanble a moun se lè w kapab montre sa avèk kè w. Aksyon w pwouve ke w se yon moun ou ye. W ap jwenn repons lan menm jan. M ap di nou, pran san nou, pran tan nou, vote moun ki konnen, moun ki wè, moun ki p ap sezi pou anyen, moun ki pa gen foli chèf. Men moun ki kwè nan devlopman. Pase gen de nèg ki pa panse yo te ka chèf, lè yo vin chèf, yo panse misyon an fini. Lè yo vin chèf, yo panse rèv la se la l t ap rive. Se yon rèv chèf ki te gen. Men pa t gon rèv de devlopman. Yo pa t gon pwojè vrèman. Yo pa t gen misyon pou yo te vin ede komin nan. Paske yo pa t espere chèf. Pi gwo rèv mwen se te chèf ban m chèf. Men yo pa t bezwen chèf pou yo te di e m pral wè kisa m ka fè sou le pwen de devlopman, kisa, ki pyon m kapab poze, kijan m ka kòmanse retire peyi a kote li a, si m fè 4 an majistra, men kisa m ap fè, e yon lòt moun ki vini, men sa l ap jwenn mwen fè, men e l ap kontinye sou menm lanse, sou sa m te fè deja. E apre yon tan, pou tout moun wè komin sa a ka byen fonksyone. Li p ap di sa, paske se chèf li te bezwen chèf. Donk, pran san nou, pran tan nou, lè nou pral vote, pou nou pa vote moun nan nivo sa yo ankò. N ap pran yon poz avèk Master Flow. Master Flow lidè a pou Ayiti an nou leve kanpe. Wi se vre nap viv yon peyi moun pa ka manje an tout sa pwosede al aletranje aprè voye achte nan yon pri monte dèfwa yo rive yo konn imilye dèfwa yo riske mouri nan raje poukisa ayisyen ki pi maltrete pandan se premye pèp nwa ki libere an nou fè linyon pou nou ka chanje nou nan yon peyi dwa moun pa respekte ou pa ka pale depiw se malere siw pa gen mwayen ou pa bezwen al la jistis vre labank pa pretew pou menm fè yon ti biznis vre leve chita tout jounen ou pa ka pa tris vre oh papa Bondye tanpri voye Kris sove. An nou leve kanpe souple ti peyi nou pou nou sove, pou n sove. Tout Ayisyen konsyantize n pou Ayiti ka byen mache, byen mache. An nou aprann kolabore pou n gen fòs devan etranje, etranje. An nou ankouraje plante pou Ayisyen ka jwenn manje, jwenn manje. Ann ankouraje agrikiltè n yo, ba yo zam agrikòl pou travay tè n yo, fè kanalizasyon pou n pa manke manje, pwodiksyon nasyonal fò n achte. Lè nou ale vote, pa kite sikonstans fè nou ale vote moun ki pa konpetan, pwoblèm sa dwe chanje e se priyorite, an nou met tèt ansanm pou n chanje. Tout jounen n ap pale, nèg k al Chili yo mal, epi lè yo rive nou wè yo pa pi mal. Vi yo t ap mennen Ayiti a pa t nòmal, si yo blije ale se nòmal. An nou priye Bondye isit pou yo rete, pou yo ka jwenn travay, pou yo sispann chome, paske lè yo lòt bò solèy yo vle chove, pandan pa bò isi l ap gaspiye. An nou leve kanpe souple ti peyi nou pou nou sove, pou n sove. Tout Ayisyen konsyantize n pou Ayiti ka byen mache, byen mache. An nou aprann kolabore pou n gen fòs devan etranje, etranje. An nou ankouraje plante pou Ayisyen ka jwenn manje, jwenn manje. Yo, otorite n yo, fòk nou wè kijan peyi m an danje. An nou leve kanpe ansanm pou nou ka fè yon tèt kole. Nou pa gen je, sa k fè n pa wè kijan nou pa lib vre. Twòp frè nou fè erè, m pa wè pouki bay blan livre. Nou tèlman trèt, yo pè nou menm jan pwason pè livre. Pou tèt nou, pa gen sekrè men pawòl nou livre. Fizikman, nou lib, mantalman nou anchene. M santi m wont, lè m ap gade jan blan ap maltrete n. Pou yo nou s on mikwòb tankou sous dlo ki maltrete. Wi nèg yo vwayaje, yo wè lòt peyi ap mache. Wi mesye, menm si n pa bay makèt mèt ban m mache. Wi mwen santi m jennen pou jan m ap viv aletranje. Wi ede m, pou peyi m bèl mesye tanpri souple. Se sa granmoun yo vle, se sa tout timoun yo vle. Oh! Bay peyi a yon chans non mesye. Bay Fegen. Amò, si pwomotè Ivo pase tcheke Woodly pou mwen. Atis Krakalo. An nou leve kanpe souple ti peyi nou pou nou sove, pou n sove. Tout Ayisyen konsyantize n pou Ayiti ka byen mache, byen mache. An nou aprann kolabore pou n gen fòs devan. An nou leve kanpe souple ti peyi nou pou nou sove, pou n sove. Tout Ayisyen konsyantize n pou Ayiti ka byen mache, byen mache. An nou aprann kolabore pou n gen fòs devan etranje, etranje. An nou ankouraje plante pou Ayisyen ka jwenn manje, jwenn manje. An nou leve kanpe, an nou leve kanpe, an nou leve kanpe, Tomasik pou peyi m chanje. An nou leve kanpe, an nou leve kanpe, an nou leve kanpe pou peyi mwen ka pwogrese.